TV. Sa k ap fèt atis Gadou? Nou anfòm, Bon Detay TV, se yon rèl plezi pou nou avè w jodi a nan kay la. Ok, so prezante tèt ou antanke yon atis. Non pa m se Jean Gardy Casamajor e ke tout moun konnen sou non atis sa Gadou e mwen fè rap kreyòl so. Kisa ki pouse w vini yon atis? Sa ki pouse m vin yon atis se paske depi lontan ke m gen talan pou sa, m te toujou ap pèfòme lekòl nan talent show epi m vin wè li pa difisil pou m fè rap kreyòl epi m annik lage kò m nan mouvman epi m ap frape. Ok, ki atis ki plis motive w nan game atis tankou rap, trap or whatever sa ke li ye an? E atis ki pi motive m, m ka di se frè m, atis Eglon, paske se ansanm nou te kòmanse, li menm ki pèmèt mwen antre nan mouvman, men andeyò e fanmi m tou, m ka di se atis Wendyy Traka epi e Gen lòt toujou PIC, nèg sa yo rèd anpil ke m te toujou ap tande yo e pou gwoup tou gen Barikad epi Rockfam. Nan ok, nan 4 an, se kijan w wè tèt ou antanke yon atis? E nan 4 an, e m wè tèt mwen antanke yon atis pou m fè plis toujou epi pou m gen non sèlman m ap fè rap e pou m gen yon bagay nòmalman ke e m ap viv. Nòmalman poum travay avèk tèt mwen. Ki manje atis Gadou plis renmen manje? Waw diri legim sirik sòs pwa. Ok so si ke w tap gen pou fè featuring ki atis ou tap pi prefere pou fè yon feat like yon bèl mizik oubyen yon video? Bro Wendyy but sa regrèt mwen misye kite mouvman m pako konnen m pa konnen pase li pran yon chimen nòmalman ke l ka kite soon but de Wendyy oubyen yon lòt gwo atis toujou men Wendyy a m bezwen yon feat nan menl pase m se yon grenn fanatik li. Dekri tèt ou an 5 mo. An 5 mo Brav, entèlijan, m gentan nan 3, oh non m nan 2, e ah 5 mo, 5 mo twòp wi, 2 l ye, m son nèg ki brav epi m entèlijan e 2 bagay sa yo epi tou k ap fè m fè siksè tou si m t ap di yon dènye mo, fè 3. Si w t ap voye yon konsèy pou tout fanatik Wendyy yo, kisa l t ap ye? Gade rete branche atis la gen pou l tounen nan game nan pi rèd paske li gentan gon fan, li gentan gon pakèt e moun ki ap tann li e fò l jere yo a chak moman. E mwen menm tou m ap tann tou wi. Kisa w konprann de atis k ap di ki like yo pa renmen rabòday? Èske atis Gadou renmen rabòday e kisa ou panse de moun k ap di rabòday pa mizik? Oh e pou rabòday la m renmen l anpil, m renmen rabòday. Rabòday se mizik, se fè pati Haitian may la tou paske tout moun gen yon bagay ke yo enjoy. Gon moman ki rive se pa rabòday, e pa rabòday m enjoy se rap. Gen yon moman e pa rap m enjoy se konpa, ou konprann sa m di w la malgre m fè l men m toujou chèche yon jan pou m viv nan tout lòt yo, ou konprann sa m di w la. Ok, so ki konsèy w ap voye pou tout atis k ap fè efò pa anba yo men pa janm gen okenn moun ki al wè yo, k al ba yo vizit, pale avè yo, men yo tou rete anba, menm lè ke yo gen talan men sa koz like yo pa ka rive sou yon piblik. Ki konsèy ou ka voye pou moun sa yo? M ap di tout moun sa yo, e kwè nan tèt ou kontinye travay, jou paw la poko rive. Ki rèv ou pou Ayiti? Rèv mwen pou Ayiti, monchè depi m piti bòdè pa m te anvi yon prezidan wi. E m te anvi yon prezidan men m pa konn si m ap ka jere l. M di sa nan yon mizik tou wi. E m ta anvi yon prezidan men e nòmalman nan depatman sid la m bezwen nòmalman e kreye yon pakèt aktivite nòmalman pou m ede jèn. Konprann? E m ta renmen gen kòb tou, plis kòb. Ya, m ta renmen gen kòb, e m ta renmen gen plis ke sa m gen nòmalman pou m pran responsablite kèk jèn ki nan lari a ki ta renmen regle yon bagay serye pa rapò a edikasyon yo, bagay sa yo. Konprann sa m di w la? Topson or Izolan? Poukisa w pa chwazi Topson? Mi son rapè m tande tou wi men e nòmalman Izolan fon pakèt bagay nan game nan nòmalman. M aprann de Izolan plis ke Topson. Kisa Rap State pote pou ou menm? Rap State poko pote anyen pou mwen non men mwen menm m pote yon bagay pou Rap State e pou m leve l pi wo ke jan l ye a toujou. E sa m pote. Ok, voye yon konsèy pou tout atis ki nan rap state yo k ap fè bif yo. Kisa w panse de bagay sa a? Paske si nèg yo ap fè polemik ansanm avèk rap state nòmalman yo vle mete l anfas rap rap ka an Ayiti a. So m vle nèg yo mete tèt ansanm ou konprann sa m di w la. Si yo pa mete tèt ansanm, sa renmen rap Ayiti, sa pa renmen, sa pa renmen. Nèg yo ap fè bagay tèt cho nèt. Ki kote atis Gadou sòti an Ayiti? E m sòti nan depatman Sid, komin Aken, e dezyèm seksyon nan yon zòn ki rele Miran, e la m fèt e la m leve. Men aprè m te vin fè kapital la tou wi, m te Fontamara. Ki pi gwo ki pi gwo kòb atis la manyen deja? Pi gwo kòb atis la manyen, atis la manyen 15 mil dola ameriken e pou pi m panse li 20 mil, 20 mil. Chwa ok chwazi youn bòz, sigarèt, Kokayin. Kokayin m ka vann ni. M ka vann ni. Men si ke yo like yo kenbe w ladan. Ah lavi m fini wi tou. Ok voye yon konsèy pou tout medam ki di pa genyen gason ki ki enfidèl ankò. Gen gason ki enfidèl mwen pa gen gason ki enfidèl. Sak fè w di sa? Gen gason ki fidèl, gen gason ki enfidèl. Sa pral depan de pozisyon e vibe la tou. Ou konprann sa m di w la? Gon moman m ap rive, gon jan m pral prezante tèt mwen ke m se yon mesye marye, gon kote m ye e chawa m ye. Si ke ou pa t atis, se kisa ou t ap ye? Monchè, depi m piti m wè talan e nan chante a l ye, men m te, m ka fè, m ka di w m se yon elektrisyen tou wi. M degaje m, elektrik e karelaj, ou konprann. Ke di tout fanatik Bon Detay TV yo yon dènye mo. E map di e tout e fanatik Bon Detay TV yo al follow Bon Detay TV tout kote e YouTube e Instagram tout kote nèt Facebook e e se yon medya ki ap sipòte anpil jèn talan e ki toujou ap edem nan pwojèm e nòmalman lèm gen yon pwojè m mandel konsèy epi tou li toujou ap edem jounen jodi a e pa gadou so al swiv Bon Detay TV tout kote an jeneral e depi ou pa ale bro e pa mwen kap blèk nan donw. Kolonèl map rele vin plèk nan dan ok. Ok si ke on moun ta vle kontakte atis Gadou se ki kote nou ka jwenn li pou ka like pou ka jwenn ou. E sou Instagram e Gadou Haiti officiel e sou Facebook Gadou Haiti e aprè ki bò ankò Twitter Gadou Haiti kote nèt Gadou Haiti prèske sèl sou Instagram Gadou Haiti officiel sou yon lòt Gadou Haiti e pa mwen. Èske ou gen on nimewo oubyen yon imèl? Imèl la se Jean Casamajor epi imèl la ap nan bayo a Instagram nan tcheke l ba bay kontak mwen fasil so e si gen yon kontak kap disponib pou atis la e byento lap lap la. Ok atis Gadou nap di w mèsi dèske w te pase sou plato Bon Detay TV nou swete w bòn chans nan tout koze e nap Nap still la pou nou ka vin baw backup, rekòde and then konnen sa kap pase nan mouvman atistik ou. Nap diw mèsi e babay a la pwochèn. On gran mèsi tou Bon Detay TV son rèl plèzi poun te fè ti koze a epi tout fanatik yo rete branche gen lòt pwojè kap vini swa Bon Detay TV oubyen Atis Gadou.